Prezidan Jovenel Moïse se yonn nan pi move prezidan peyi Dayiti pa janm konnen depi li egziste. Se sa anpil moun nan opozisyon an fè nou konnen. E yo fè nou kwè jiskaske nou mache dèyè yo, brile peyi, kraze peyi, fè tout sa k pa bon pou nou mande depa prezidan Jovenel Moïse. Dèfwa ki pa t menm egziste pou yon seri de moun. Jounen jodi a, nou arive asasine Jovenel Moïse paske nou di li t ap mal gouvène peyi Dayiti. Nou te fè konnen Jovenel Moïse ap mennen peyi Dayiti nan yon twou. Nou te fè konnen Jovenel Moïse pa kapab men nou menm nou kapab. Jounen jodi a, nou la, n ap viv tout sa nou te konn di yo. Si nou pa voye Jovenel ale, n ap mouri. Se yonn nan pi gwo slogan pèp ayisyen an te genyen lè yo te konn ap mache foule beton pou yo voye Jovenel ale. Si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri. Jounen jodi a, mwen wè tout bagay ap fonksyone nòmalman nan peyi Dayiti. Pa gen gang ankò, pa gen kidnaping ankò. Tout bagay ap fonksyone nòmalman. Pa gen grangou, pa gen anyen ki mal ki pase nan peyi Dayiti. Katye popilè yo, pa gen fatra ankò. Pa gen malere ankò, pa gen anyen ki mal ki pase nan peyi Dayiti. Paske se Jovenel ki te pwoblèm nan. Eske nou te konnen avan ke Kolonbyen makiye sa yo te vin fè zak malonèt, tiye yon prezidan de la repiblik andan lakay li, ke pèp ayisyen an te gentan tiye Jovenel avan? Jou nou wè Jovenel mouri a, se pa jou sa Jovenel mouri vre non. Pèp ayisyen an te gentan mache sou kadav prezidan Jovenel Moïse avan wi. Yo te gentan maspinen prezidan de la repiblik la avan menm ke yo pase pa kolonbyen sa yo nou wè yo di ki touye prezidan an wi. Prezidan an te gentan mouri depi avan sa. Ebyen jounen jodi a, tout sa nou te di yo, n ap viv yo. Moun katye popilè yo, boujwazi yo, tout sa nou te di ke prezidan Jovenel Moïse pa ka fè, ebyen jodi a men n ap fè yo. Opozisyon an, jodi a nou te di prezidan Jovenel Moïse pa kapab, nou menm nou kapab, ebyen tout sa l pa t ka fè yo, men n ap fè yo. Mwen vrèman kontan pou nou, jan m wè popilasyon an ap viv jounen jodi a. M santi gen yon lanmou k ap debòde nan kè m lè m wè popilasyon an ap byen viv jodi a. Pa gen bandi ankò, pa gen kidnaping, tout moun ap viv tèt frèt. Kouran 24 sou 24, dlo 24 sou 24. Tout moun ap viv tèt frèt. Jovenel pa kapab, nou menm, nou kapab. Imedyatman Jovenel Moïse demisyone, peyi a pral fonksyone nòmalman. Pap gen kidnaping ankò. 18 novanm sa se dènye 18 novanm Jovenel ap wè nan peyi a. Guys, èske nou konprann nan kisa nou pran la? Èske nou wè sa k ap pase kounya la a se pa yon bagay ki piti? Se yon bagay ki te trè planifye jounen jodi a pou pitit malere pa ka manje, pa ka al lekòl, pa ka fonksyone. Depi w wè yon peyi moun pa gen dwa a ledikasyon, dwa a lasante, dwa a lamanjay, ou poko gen peyi. Pa gen peyi. Depi w wè moun pa ka fonksyone byen, pa gen peyi. Grenn slogan ke m toujou kenbe, si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri. Ebyen jounen jodi a, tout moun ap viv byen. Bagay yo nòmal. Tout moun ap fonksyone nòmalman, pa gen gang ankò, pa gen kidnaping ankò. Jounen jodi a, se pa ti pwoblèm n ap pase an Repiblik Dominikèn. Jodi a, Konsèy prezidansyèl koulèb 7 tèt yo mete nan palè nasyonal la kanpe li revoke minis afè etranjè ki t ap konbat avèk diskriminasyon rasis an Repiblik Dominikèn pou Ayisyen k ap pase mizè, imilye nan Repiblik Dominikèn. Yo revoke l. Yo fè konnen se yon moun ki enkonpetan, li pa gen konpetans nan anyen paske l ap defann dwa Ayisyen. Men mezanmi, nan kisa nou pran la? Ki kote nou kanpe jounen jodi a antanke yon pèp ki lib, ki gen libète? Kisa sa vle di pou nou jodi a? Konsèy prezidansyèl la fè konnen li bezwen yon minis afè etranje ki p ap tchikèt, ki p ap pike mouda dominiken, ki p ap anmède mouda gouvènman dominiken an, ki p ap tchike mouda prezidan Luis Abinader. Li bezwen yon minis afè etranje, menm lè y ap tiye Ayisyen, pou l di tout va bien. Menm lè y ap maspinen Ayisyen, pou l di tout va bien. Pa janm gen anyen mal ki pase. Madam Dominique Dupuy, rete fèm, kenbe moun ou ye a, pa janm chanje. Imedyatman ou wè yo kòmanse leve kont ou, sèke ou nan bon wout la. Direksyon w pran an, se yon direksyon ki t ap mennen nou vè chanjman, ki t ap mennen nou nan yon lòt direksyon. Ayiti se sèl peyi depi w wè moun nan te pran yon bòn direksyon yo pa vle wè l. Nou manje prezidan Jovenel Moïse paske li t ap ouvè je pèp la, paske l te vle fè nou wè klè, li te vle fè nou wè kiyès ki pa vle kite nou pwogrese, nou manje l, nou tiye l. Depi yon moun kanpe avèk pèp ayisyen an, se ke li son move moun. Yo vann nou tout bon moun yo pou move moun. Yo vann pèp ayisyen an prezidan Jovenel Moïse pou yonn nan pi move moun ki te ka egziste nan mond lan. Poutan, se yonn nan pi bon moun ki te ka egziste pou nou, paske li te nan bon wout la. Paske l t ap mennen peyi a nan yon direksyon pou pitit malere te ka manje yon pen yon jou. Pèp ayisyen, li lè pou je nou klè, pou je n kale, pou n konn kote nou prale. E jodi a, nou kòmanse wè kiyès tout bon vre ki pa vle wè nou. Nou kòmanse wè nan ki konplo nou pran. Kòman n ap depafini. Kòman chak bagay aprale trè vit. Yonn nan bagay ki fè m mal, mond lan ap avanse. Epi pèp ayisyen menm ap fè bak. Mond lan ale kite nou, nou dèyè toujou. Nou poko janm avanse. Nous sommes en 2024. Ayisyen poko an 2024 tout bon vre. Jiskaprezan, nou dèyè, nou poko ka atake 2024. Paske sa n ap viv la, 2024, nou pa ta sipoze ap viv li. Ayiti gen yon pakèt blofè, vrayou, sanzave, vakabon k ap dirije. Yon pakèt ti granmoun tèt blanch, tèt pit, latche chen, latche chat k ap dirije, k ap plen pòch sèlman. Yo pa wè enterè malere. Depi yo fin plen pòch yo, yo satisfè. Tout pitit yo ap etidye aletranje. Pa gon nèg nan gouvènman Ayiti a la ki ka di m li gen pitit li k ap etidye ann Ayiti. Ni nèg ki nan opozisyon, pa gen yonn ki gen pitit yo k ap etidye Ayiti. Se sèl pitit malere w ap jwenn nan lekòl ann Ayiti. Epi tout jounen, manifestasyon, pitit ou pa ka al lekòl. Rezon an klè, guys. Y ap enpeche w al lekòl pou w pa vin yon doktè, pou w pa vin yon medsen, pou w pa vin yon enjenyè, pou w pa vin yon agwonòm. Pitit yo ap etidye aletranje. Demen si Dye ve, se pitit yo ki pral vin prezidan pou vin dirije yon pèp sòt, pou vin dirije yon seri de moun ki pa konnen 10 plis 10, pou vin dirije pitit ou ki pa t gen chans ale lekòl, pou pitit ou grandi sòt yo menm. Demen si Dye ve, se yo k pral ba w nan men. Sa yo di a, se li menm ki pou pase. Pèp ayisyen, li lè pou je nou klè, pou je n kale. Malgre dèfwa nou bouche nen nou pou nou bwè dlo santi a. Men yon jou, mwen panse li ka jou pou tout moun k ap viv sou latè. Mwen panse yon jou bagay yo ka chanje. Men, kenbe tèt nou wo, pa janm dekouraje. Kenbe tèt nou fèm, pa janm dekouraje nan yon seri de sitiyasyon. Priye pou Ayiti. Priye! Bat pou w pa pèdi lavi w nan move kondisyon. Ann lanse yon SOS pou Ayiti, an silans, kote okenn moun pa konnen kisa w ap mande pou Ayiti. Sèt fwa si nou bouke, nou pran nan twòp blofè, twòp moun ki di yo kapab, pandan yo pa gen konpetans vre. Valè jèn gason nou gen nan peyi Dayiti ki kapab, ki ka gouvène, agwonòm, enjenyè, ekonomis nou gen an Ayiti, se yon pakèt ti granmoun tèt blanch, tèt pit ki enkonpetan, memwa yo pati, yo boukante lespri yo ak moun fou. Èske nou pa wont? Èske nou pa santi nou wont? Èske nou pa santi nou pa santi nou fè pèp la twòp abi? Sa m kapab ba w kòm garanti, Pi gwo gang ki otomatikman egziste Jovenel nan Moïse peyi demisyone, Dayiti peyi a se pral moun k ap rekòmanse fonksyone dirije yo. nòmalman. Paske li menm li pa kapab, men nou menm Mèsi. nou kapab.